e pa de fòm zanmi sa m ap pale w. Sa vle di m bezwen yon mennaj. M dakò sa Darou di a wi, m renmen ansanm avè w tou menm. Si se vre, m ap rache l pak an pak. Talè, kòmsi moun w ap dekri ban mwen an e mennaj mwen? Èske w aksepte Jezi deja? Tann, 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 tann. Sa w di la? Jezi pa lwen pou retounen. Yo! Ou fou! Ou mizerab! Ou Shit! E nou menm ipokrit non, tann mwen! M ap pale! Ou ipokrit! Men w pa ka pran deba a, tande frè m. Ki deba? Tande, tande, tande. M pa nan deba avè w. Pa fè sa! Epi tou mwen vini la pou granmèsi la, nan men fè sa fanm sa fè. Pa fè sa, non, pa fè sa. Nou mèt kite l. Oh oh! Li pa menm konn ti gason an, li di l konnen l. Hey, ala sexy bat kò l papa. Si te mwen m tap fout li plizyè kalòt konsa nèt li pou nèg di pliye ti sa. Oh oh! Li pa jwenn avè m, avè m pou l te jwenn. Pou se rete l di m konsa, nèg li fè maladi 4 lèt la. Bonswa kouz, kòman w ye? Kòman w ye a? Ey, depi avan yè wi m ap chèche w, m te gen yon bagay pou m di w. Kòm mèt e sovè w. Bonjou demwazèl. E silvouplè m ap pale. Gad bab mwen, gad bab mesye a l ap manyen m.